Welcome to S7 Backyard Garden and More. Jodi a nou pote yon lòt videyo pou ou, kòman w plante militan. E nou konnen gen anpil moun ki ap poze anpil kesyon, yo ta renmen videyo sou militan, men nou pote l pou ou jodi a. Kijan pou plante militan, paske menm mwen menm m te konn fè anpil erè lè m te konn ap plante militan. M ap ba nou yon egzanp, lè m te konn ap plante militan, se konsa m te konn plante l, se konsa m te panse yo plante l. Men pandan plizyè ane, lè m ap plante l, m plante l konsa, nan po, aprè lè l kòmanse grandi, m mete l nan tè, oubyen pafwa m just foure l nan tè a konsa, lè fini m kouvri l ak yon pakèt tè. Li konn vin fè yon pakèt fèy, li fè fèy se vre, men pou jiskaske fredi a vini, li pa janm ban m militan. M pa t ka konprann kisa k fè sa. E gen lòt ane tou mwen plante l tou, li vin ban m yon ti militan tou piti piti distans pou l gentan vini, fredi a tiye l. Sonje lè nou nan zòn tankou bò lakay mwen nan Tennessee, lè w nan zòn ki fè fredi, e tankou ane pase nou ka pran egzanp, fredi a kòmanse kòmansman septanm. Gen ane nou konn pran fen oktòb nou pa gen fredi, kòmansman novanm. Gen ane tou depi premye septanm, fredi a antre tou. Lè nou gen yon short season, sezon pou nou grandi, pou nou fè jaden, e li kout, gen yon seri de bagay fò nou pran bonè avè yo pou yo gentan kòmanse leve depi anndan kay nou, bò fenèt nou, kote ki gen anpil lè solèy ki bay, sa vle di lè vin tanperati a vin kòmanse ap antre nan nòmal li, nou plante l pou nou ka gen anpil rekòlt. Tankou militon, mwen gen 2 militon m gentan plante deja wi depi mwa pase. Mwen te kòmanse yo depi andedan lakay mwen nan fen fevriye. Mwen plante yo, mwen plante yo nan ti po, kounye a m mete yo bò fenèt la. Distans pou fredi a te sanble vle ale, mwen te vin plante l deyò, men nou te vin pran de twa gwo fredi. Se Bondye k fè yo pa tiye, paske militon renmen fredi men l pa renmen fredi ki anba 32. Li renmen fredi wi men depi tanperati ap desann nan 32, ap desann nan 20 yo, l ap tiye militon an. E sa fè jodi a nou gen anpil moun ki t ap rele nou mande nou kilè n ap fè videyo sou militon, nou jije nesesè pou nou fè videyo a. Kijan ou plante militon, ou wè militon an, epi n ap di w sa tou nou kite etikèt sa nan sa pou nou ka montre w. Gen plizyè diferan kalite militon. Jan w ka konnen militon kote l sòti, wè sa li make Mexico. Sa vle di sa sòti Meksik. Men gen diferan kalite militon ki sòti diferan kote. E gen anpil varyete deyò a de militon. Men sa ki enpòtan, se lè w achte l ou plante l jan li dwe plante. Paske si ou Ayiti, nan peyi ki fè cho yo, ou ta plante l konsa, l ap pran anpil tan pou l ba w militon, men m konnen kanmenm gon lè k rive l ap ba w militon an, paske sitou Ayiti nou pa gen fredi. Men lè w nan peyi ki limite konsa nan growing season, sezon ou nan sezon pou grandi, pou fè jaden, pou bagay yo grandi, li toujou bon pou fè l jan ou dwe fè l poutèt pou w ka gentan rekòlte anpil nan sa w plante avan fredi a vini. Militon an li menm, nou wè l la, gade militon an te tonbe anpi tou sa antre ladan l. Nou wè militon an la li menm lò ou ka di ok kote grenn militon an, kote sa pou plante a. Si nou ta vle fann li, nou t ap fann li nou retire grenn nan, nou te ka toujou plante grenn nan. Men le pi souvan lè w fann militon an pou pran grenn nan pou plante l, li toujou bon lè w fin ouvri l pou ta pran yon napkin. Ou mouye napkin nan, kounye a w mete li nan napkin nan w vlope l, kounye a w mete l anndan yon papye ziplock bag. Kounye a ou mete l yon kote ki yon ti jan imid, kounye a pou l kòmanse fè rasin. Se yon long pwosès li ye. Men, pwosès ki pi fasil la, se lè w pran militon an jan l ye a, men sonje grenn nan anndan l, kounye a w plante l, lè w plante l, tout kò militon an sa la, li gen pou li ale. Se rasin nan ki gen pou rete. Si w ta plante militon an la, nan po sa pou 1 mwa edmi, 2 mwa, l byen grandi nan epòk chalè a la, li kòmanse fè cho a, ou ta ale leve anba tè a, sa a ou p ap jwenn sa ankò. Menm grenn nan ou p ap jwenn li, l ap gentan fin fè rasin nèt. Men sa nou vle di w jodi a, jan yo plante militon, militon an, ou pa foure l anba tè nèt. Ou pa mete l tèt anba, ni ou pa foure l anba tè. Rasin militon an, se la l ye. Lè w ap plante militon an, se konsa w plante l, ou wè. Ou plante l konsa, m ap plante sa la, ou plante l konsa, rasin nan anba, li pral antre anba tè a, kounye a li pral bay yon kote l pral kòmanse leve pou l monte. Ou plante l konsa. Kounye a aprè w mete tè. Ou bat pou tè a pa kouvri tout kò militon an non. Paske fò w ka wè tèt militon an tou lè w fin plante l. Ou wè konsa. Pandan kounye a w fin plante l konsa, kounye a la ou wouze li. Non, pafwa nan kèlke jou, oubyen yon semèn, sa depan tanperati a, w ap wè l kòmanse ap voye chout rasin monte. Sonje, lè nou plante l tèt anba, nou gen pwoblèm li pa ba nou fwi, li pran anpil tan, se paske nou mal plante l, paske rasin nan pa la. Rasin nan, se la li ye. Se la rasin nan ye. E sa fè fò w plante l byen, e nou pral demontre w sa tou. Sa se nan po nou plante l, nou pral montre w kijan pou, m p ap plante mwen menm ankò lakay la non, paske mwen deja plante militon, m just fè sa pou videyo a. M pral montre w kijan ke ou ka plante li atè. Mwen pral just montre w kijan ou ka plante l atè. Paske lè fini tou militon an tou, lè w plante l tou, toujou sonje militon se yon lyann li ye. Se pa tankou yon pyebwa w plante l, l ap ba w fè gwo pyebwa, fè militon. Militon se yon lyann li ye, lè w ap plante l, gen moun ki fè tonèl, gen moun ki fè, ki konn mete militon anba pyebwa, e gen moun tou ki fè pwòp afè pa yo, kijan pou militon an monte pou l ka ba yo anpil. Men mwen menm mwen pa fè tonèl, paske kote pou m ta fè tonèl la dèyè lakay mwen an, m gen twòp lonbraj akoz de pyebwa yo. E lonbraj la bon tou pou poul yo k dèyè a. E se fence lan m genyen an, se li menm e ladann l ap monte. Sonje, pa just lage militon an nenpòt kote. Se pou make sure kote ou mete l la pou konnen èske kote sa l ap jwenn kote pou l monte. Paske si w lage militon l pa gen kote pou l monte, militon an p ap vrèman ba w militon. Paske w wè militon sa, li pa sipoze, si w lage militon sa atè a la, solèy la cho anpil, w ap wè l ap kòmanse fonn. L ap kòmanse fonn, e sa fè li enpòtan, avan w plante, kit se militon, kit se tomat, whatever sa w plante a, fò w ka vrèman konn egzakteman kijan l grandi avan w plante l. Si se sa w plante a se lyann li ye, fò w gentan fè preparasyon pou lyann nan monte. Si se pyebwa, si se tankou nan fòm pyebwa l grandi, fò toujou gon bagay pou kenbe li. Pou lè l ap monte pou l ka gon sipò. Paske lè l kòmanse ap ba w fwi, lè yo twò lou pafwa yo konn tonbe atè, bèt vin manje yo. E ou pa vle lè w plante menm piman, egzanp piman tou, tomat lè w plante yo pa bezwen pou tomat ap pede tonbe atè, pou y ap pede kouche atè, paske sa ap vin ankouraje bèt vini antre ladan l, talè w wè e plant lan vin gen yon diziz la, anpitou w pèdi l. Kounye a nou pral demontre l, nou pral montre w kijan w ka plante l atè. Sonje nou di w nou plante 2 militon, nou gon militon la, nou gon militon la. Men militon an la. Men youn la. Ou wè l ap monte nan fence lan? Nou gon lòt la k ap monte nan fence lan. Premye militon devan an, se anndan nou te plante l. Nou te kòmanse plante l anndan. Nan mwa pase a, nou mete l deyò. Men dezyèm nan li menm, nou pa t plante l anndan non, se dirèkteman nou te mete grenn militon anba tè a. Ou wè yo sanse prèske menm gwosè. Paske sa li menm, fredi a te prèske tiye l. Sa li menm, lè m vin plante l la, fredi a pa t tèlman mal. Kounye a, nou pral montre w, sonje n ap montre w jan pou plante l. Paske si nou plante l devan w, fò nou ta ba w update. Lè l kòmanse grandi. Nou pap plante militon sa pou nou menm, nap just moutre w kijan pou plante l atè, men se 2 militon sa yo nou genyen. Pou ka wè, lè wap plante l atè, pa kouvri l, pa fè erè sa. Ou wè la, si map plante militon an la, ou wè la, si se tè wap fouye, ou pa fouye tè a twò fon. Map fè sa la pou m ka montre w. Gen moun ki plante l konsa. Jan m te konn plante l lontan, aprè m vin konnen, m ap tou kouvri tè. Tè. Kounye a w pa wè militon an la menm. Jan sa l pa bon. Jan pou plante l, ou wè jan m fouye l la? M fouye twou a. Sonje, rasin nan e anba l ye. Ou plante l konsa, atè a. Anpi tou voye tè sou li. Paske fò w ka wè grenn militon an, ou voye tè sou li. Ou voye tè. Kounya, pandan w kite l la kounya, ou wè, ou toujou ka wè l. Kounya l pral pouse rasin. Pandan rasin nan ap pouse, l ap leve. Ou wè jan sa ye lòt bò a, ou wè jan m plante l? Ou wè jan ou pa ka wè militon ankò? Se pa kouvri m te kouvri l atè. Se pandan kounya militon an li menm li vin pouse tout rasin li, gen lè lè lapli tonbe tè kouvri l. Pase kounya si m ta al leve l la, m ta moutre w anba l, militon an pa la ankò. Pase militon an gentan fonn, kò l gentan fonn, grenn nan gentan tounen rasin nèt. Ou plante l konsa, si w ap plante l anba tè. Lè fini toujou sonje, whatever sa w plante a, kote w fin plante l, wouze l. Wouze li. Menm lè w konnen l pral fè lapli, ou gen dwa pa wouze l anpil, petèt lapli a k pral tonbe a, men toujou wouze l. Ebyen se tout sa nou te pote pou ou sou videyo militan an. Pa bliye share, subscribe and comment. Pataje videyo a pou yon lòt moun ka benefisye menm jan ou menm w ap benefisye tout sa ke ou vin aprann kijan pou plante militan an. E sone ti klòch la, pa bliye subscribe. Sone ti klòch la chak lè nou gen yon videyo ki upload pou ka jwenn notifikasyon. Bondye beni nou.